Alelouya, glwa a Dye, Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou. Jodi a, se yon plezi pou mwen pou m ka retounen ankò avèk leson dominikal 23 oktòb 2022. Alelouya! Avèk anpil enèji, avèk anpil fòs, anpil kontantman, anpil jwa, mwen tounen ankò pou m kapab ofri ou lekòl di dimanch sa pou la glwa de Dye. Anvan nou ale pi lwen, nou pral priye. Senyè, mwen di ou mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou sa ou fè, sa w ap kontinye fè pou mwen. E pou chak fanmi ki fè pati emisyon sa, Senyè, sou Télé Lumière de Gloire, mwen beni non ou, mwen beni Sentespri w nan lavi yo, ou va ede nou. Ede mwen pou leson dominikal sa ke nou pral fè a, pou nou ka fè l selon volonte w. E konsa, chè Senyè, tout moun ki va tande, yo va beni e gras ou va kouvri yo an abondans. Nou priye w konsa, o non de Jezi ki viv e ki ap renye o syèk dè syèk. Amèn, amèn, amèn. Glwa a Dye. Alelouya. Mwen vle salye chak oditè e oditris ki ap swiv nou nan diferan peyi. Pa egzanp, nou gen moun k ap swiv nou ann Ayiti, Repiblik Dominikèn, Ozetazini, Kanada, nou gen Matinik, nou genyen moun k ap swiv nou jous Awouba. Se ekstraòdinè, en? Donk, nou salye nou tout an jeneral e ke gras Bondye kapab kouvri nou pou tout tan. Nou pral kòmanse pou la glwa de Dye. Byenke sante a pa twò twò fin bon semèn sa a, paske m te yon ti jan gripe. Men, se ti maladi nou sa, jan chantè a di, ti maladi nou se fyèv e grip. Kanmenm, nou sou de pye pou nou kapab beni nanm ou pou la glwa de Dye. Alelouya! Nou pral wè leson dominikal jodi a, kisa l gen anndan l, yon leson vrèman bèl, ki gen anpil bagay. Nou genyen tit leson an. Tit leson an se Vizyon fanm ki nan panyen an. Kòman tit leson an di? Vizyon fanm ki nan panyen an. Fè yon ti ale pou kont ou kounye a pou mwen. Kòman tit leson an di? Trè byen, trè byen. Bon travay. Ann wè lekti leson an ki bò nou jwenn. Nou jwenn lekti leson an, se nan Zakari 5, vèsè 5 jisko vèsè 11. N ap repete l ankò, lekti leson an nou jwenn li nan Zakari 5, vèsè 5 jisko vèsè 11. Trè byen. Fè yon ti ale pou kont ou kounye a pou mwen, ki bò nou jwenn lekti leson an? Trè byen. Ou aprann li byen e mwen gen asirans ke ou p ap bliye li lè ou rive nan klas ou dimanch si Bondye vle. Ann nou wè tèks dò a, ki bò nou jwenn tèks dò a e kisa l di? Nou jwenn tèks dò a, se nan Zakari 5, vèsè 6. Li di, Mwen mande l kisa li ye. Li reponn mwen, Se yon panyen. Se peche moun yo fè nan tout peyi a ki ladan l. O la la, sa trè fasil. Trè fasil. Ann ale ankò. Kibò nou jwenn tèks dò a e kisa l di? Nou jwenn tèks dò a nan Zakari 5, vèsè 6. Li di, Mwen mande l kisa li ye. Li reponn mwen, Se yon panyen. Se peche moun yo fè nan tout peyi a ki ladan. Alelouya! Kounye a fè yon ti ale pou kont ou pou mwen. W ap di m ki kote nou jwenn tèks dò a epi kisa l di. Ok, trè byen. Bwavo, bwavo pou ou. Ou se yon bon etidyan ou etidyant. Ke gras Bondye kapab kouvri ou an abondans. An nou wè kounye a premye pwen leson an. Kòman premye pwen leson an di? Premye pwen leson an di, Kisa efa ye, ki sans li genyen? N ap reprann li ankò. Premye pwen leson an se, Kisa efa ye, ki sans li genyen? Fè yon ti ale pou kont ou, pou n kapab wè. Kòman premye pwen leson an di? Trè byen, trè byen, trè byen. Bwavo, bwavo. Bon travay. Dezyèm pwen leson an. Dezyèm pwen leson an di, fanm lan ki nan efa oubyen panyen an. Ok. Kòman dezyèm pwen leson an di? Fanm lan ki nan efa oubyen panyen an. Sa vle di efa, li vle di panyen nan lang kreyòl la. Sa se dezyèm pwen an. Fè yon ti ale pou kont ou kounye a, pou n kapab wè si w aprann li byen. Trè byen, trè byen, ou di l trè byen, bon travay, bon travay. A! Leson jodi a genyen 3 pwen. Pa bliye, leson pase yo te genyen 2 pwen. Monitè yo ka gen kèk kesyon pyèj ke yo pral poze oubyen sirentandan an, e lekòl dimanch la ki pral poze kesyon a klas yo. Siveye sa trè byen. Leson sa genyen 3 pwen. Twazyèm pwen an se anlèvman panyen yan. Ok, twazyèm pwen leson an se anlèvman panyen an. Antre parantèz, efa. Sa di ou ka di efa, ou ka di panyen an. Fè yon ti ale pou kont ou kounye a pou mwen. Kòman twazyèm pwen leson an di? Trè byen, trè byen. Mwen espere ke ou aprann li byen. Mwen espere ke ou kapte l byen. Paske sa yo l ap itil ou lè ou rive nan resitasyon nan klas ke ou apatyen avè l nan asanble ke ou pèsevere a. Sa ap sèvi w yon gid pou w kapab pèmèt ke klas ou a pa pèdi, men pou l genyen. Trè byen, alelouya. An nou antre nan devlopman leson an jodi a. Anvan nou pran devlopman an, an nou wè kisa genyen nan entwodiksyon an. Entwodiksyon. Zakari gen menm pwoblèm nou te wè li te genyen nan kèk vizyon nou te etidye. Pwoblèm entèpretasyon vizyon an, se eksplikasyon zanj Bondye a te ba li pou l te ka konprann vizyon yo. Menm zanj Bondye a toujou disponib pou eksplike l sans nouvo vizyon sa a. zanj lan te dirije atansyon Zakari sou yon lòt objè k ap vole, yon efa. Nan lang ebre an, efa se sa nou rele yon barik oubyen yon panyen oubyen panye pou kèk moun. Konn chak ti kote nan chak zòn yo di l yon fason ki diferan. Nan lang kreyòl la, epi baril nan lang fransè a. Se pi gwo mezi Jwif yo te konn sèvi pou mezire pwodui ke yo rele pwodui sèk yo kòm lòj, ble, mayi, eksetera. Kòman nou ka konprann yon tèl vizyon? Ki leson biblik nou kapab jwenn anndan vizyon sa a? Nou pral analize ansanm tèks la pou n wè kisa ki anndan l, ki mesaj Bondye voye pou nou ladan l. Konsa, n ap wè kisa efa ye, siyifikasyon l, fanm yo nan efa, anlèvman efa, eksetera, eksetera. Alelouya! Mwen kwè w kòmanse beni anpil nan lekòl dimanch sa a, e ke gras Bondye toujou kontinye vide sou ou an abondans. Pa bliye pataje lekòl dominikal yo avèk tout moun ki nan klas ke w apatyen yo. Sa w konprann? Ak tout legliz ke w ka fè l rive pou l ka sèvi yon sous benediksyon pou tout moun. Gloire à Dieu. Alelouya. An nou wè premye pwen leson an kounye a, kisa l di nou? Premye pwen leson an, sonje li te di nou kisa efa ye, ki sans li genyen. Zanj lan montre ke efa reprezante peche pèp la nan tout peyi a. Imoralite pèp la t ap komèt. Efa ak fanm lan siyifi mechanste ki egziste nan mitan pèp la. Tande byen sa efa vle di. Resipyan oubyen veso ki genyen pou mezire a vle di kòman lè yo evalye sitiyasyon an sa grav. Se kòmsi nou ta di panyen an plen oubyen mamit lan plen. Se yon fason pou di tout bagay prè pou jijman. Nou wè fanm nan egzile nan Chineya zòn Mezopotami, zòn sa repete nan Bib la kòm sant idolatri ak mechanste. Selon Jenèz 11 vèsè premye rive nan vèsè 9, Apokalips 14 vèsè 8 e rive nan vèsè 16. Plito, Apokalips 14 vèsè 8 epi Apokalips 16 vèsè 19. Li te yon tè pou egzil. Chineya se ansyen non Babilòn. Kopye sa yo byen paske kesyon yo ye. Kesyon yo ye. Ok, Chineya se ansyen non Babilòn. Bondye vle montre nou ke li gen kontwòl tout bagay, anyen pa ka chape anba je l. Jodi a, lè n gade mechanste, vyolans, idolatri ki nan lemond, nou kwè Bondye p ap rete bwa kwaze. Li gen pou l fè entèvansyon l pou n evite kòlè Bondye. Ann ranje zafè nou, ann wè fanm yo ki nan efa a. Kisa leson an vle pote pou nou la? Li pote anpil konsèy, anpil bon bagay pou nou. Ki se pou nou kouri dèyè tout sa ki mal, dèyè tout vye viris peche, dèyè tout vye bagay ki pa fè Bondye plezi. Epi pou nou anbrase sa ki byen, pou nou anbrase sa ki mal. Gen moun ki konn fè yon ane l ap pase mizè, l pa ka manje byen pou l ka sere kòb, pou l ka achte yon kabrit, pou l ka achte bèf, pou l al pote bay bòkò. Lè nou pral pran mwa novanm sa la, mwa desanm sa la, ann Ayiti, anpil moun pral tiye bèf, pral tiye kabrit pou fè sendenden, pou fè makak pou Satan. Epi menm dyab la k ap manje yo ankò. Èske nou konprann? Donk, nou dwe kouri dèyè tout vye ak satanik, tout vye adorasyon dyabolik, voye yo byen lwen. Èske nou konprann? Epi chache la présence de Dieu. Chache Dye vivan. Mwen menm, m toujou di sa, pou mwen menm sistèm vodou a ta dwe kraze an Ayiti paske m pa wè sa l itil. M pa wè kisa l vo. Èske nou konprann? An nou kite levanjil ta anvayi pito pou prezans Bondye ta kouri an Ayiti. Non sèlman Ayiti, toupatou nan mond lan. Toupatou nan mond lan. Alelouya. Gloire à Dieu. Ann wè dezyèm pwen an, kisa dezyèm pwen an di nou? Dezyèm pwen leson an, li di, fanm lan ki nan efa a oubyen panyen an. De fanm sa yo ki gen zèl se ajan ki chwazi pou pote inikite pèp la. Petèt w ap mande ki moun ki chwazi yo? Se Bondye ki chwazi yo pou jwe wòl sa a. Li di ke van soufle nan zèl yo, fanm ki nan efa senbolize idolatri ak tout lòt mechanste pèp la. De lòt fanm yo se ajan ki chwazi pa Bondye pou soulve efa pou mennen l Babilòn, ki reprezante sistèm mondyal enpi yo ke Satan ap domine. Konsa, non sèlman mechan ki nan Izrayèl yo dwe pini pou sa yo fè, mechanste a tou dwe fini nan Izrayèl. Se konsa, gen yon tan ki pral rive, Bondye pral pini tout moun k ap fè sa ki mal, kèlkeswa kote yo ye, anndan legliz oubyen deyò legliz. Lè sa a, p ap gen peche sou latè ankò. Jezikri pral kreye, pral renye ak pèp li pou tout tan, selon Apokalips 19 ak 22. Se pral yon bèl bagay si w ta renmen viv bèl moman sa a pandan je w louvri. Ranje zafè w ak Bondye. Sa fò! Dezyèm pwen an di gen yon gwo bagay li di la pou nou. Bondye pral pini tout moun k ap fè sa ki mal. Te mèt te sa w te ye, te mèt te gen relasyon, te mèt te gen pil lajan labank. Depi ou parèt labank, ou pa nan kanpe fè liy. Bondye pral pini w. Depi ou pa repanti. Paske gen yon seri de vye lajan moun genyen, yo p ap itil ou anyen. Ou fè yo nan vye kondisyon. On nèg k ap kidnape moun pou fè kòb, nèg sa li pa gen yon bon kòb nan men l. On bòkò k ap fè maji, simagri, fè makak pou fè kòb, li pa gen bon kòb, li pa gen bon kòb nan men l. Èske nou konprann? Donk, se sa k fè, li enpòtan tout sa n ap fè pou n bat pou n fè l byen, pou n fè l dwat. Ou menm ki gen yon biznis, lè moun vin achte, yo bliye monnen an, ou pran l, ou pa remèt li, ou pa gen bon kòb nan men w. Leson ap pale anpil. Donk mwen espere ke tout vrè kretyen yo chache rezoud e sa ki ta anpeche nou pou nou ka rantre pi pre Bondye. Sa k fè w wè la leson an di, kit ou andan legliz oubyen deyò legliz. Sa vle di gen anpil moun ki andan, men se sou fo mouvman yo ye, yo pa dèyè levanjil tout bon vre. Yo pa vini pou yo fè levanjil tout bon vre. Se fo mouvman k ap fèt moun sa yo, yo pral pase anba men Bondye. Alelouya. Twazyèm pwen an ki di nou anlèvman panyen an, anlèvman panyen an, antre parantèz, efa. Nou wè nan pati sa a de fanm ki pa idantifye ki gen zèl nan do yo, kòm sigòy. Yo pran panyen, antre parantèz, efa a, mechanste a, Yo pote l Chineya, ki se ansyen non Babilòn. Selon Jenèz 10, Chineya se peyi kote pèp Bondye a te pase 70 an nan kaptivite. Se kote tou rebelyon te fèt kont Bondye. Selon istwa Babèl nan Jenèz 11 vèsè 2, li pral nan tan k ap vini yo yon sant idolatri. Selon Apokalips 17 vèsè 3, 5, gen moun ki wè de fanm sa yo kòm fòs demonyak k ap chache pwoteje fanm inikite a ki te nan payen an. Anpil lòt wè yo kòm ajan egzekisyon Bondye chwazi. Sa ki enpòtan, anyen nan lemonn pa ka fèt san pèmisyon Bondye. Menm jan Bondye konn chwazi mechan pou kale pèp li, pitit li, menm jan tou li ka sèvi ak mechan sa yo pou akonpli travay li pou pèp li. Ya, nou pa kont sa. Bondye kapab chwazi nenpòt moun pou l kapab fè sèvitè l la pase nenpòt kote. Konprann? M sonje gen yon ti istwa yo t ap esplike, yo di gen yon sèvant Bondye ki pa t gen anyen lakay li. Epi l ap priye Bondye pou Bondye ka voye yon bagay pou li, pou l ka manje. Epi te gen yon malfektè ki tande l ap fè priyè a, malfektè a chwazi kèk bouwo lakay li. Epi li fè yo al fè yon makèt. Epi pi yo ranje bagay yo, epi yo pote l bay dam nan. Yo di l men sa Bondye voye ba li. Ha, tande byen wi. Dam nan menm ki t ap priye, t ap mande Bondye yon bagay pou l te ka manje. Alelouya. Dam nan resevwa bagay yo a de bwa, li di mèsi Bondye, li tonbe bay Bondye glwa, li pran makèt la, li kòmanse ap egzalte non Bondye. Epi lè mesye yo kanpe ap gade dam nan k ap egzalte non Bondye, yo di, ou konn kiyès ki voye bagay sa yo ba w la, madanm? Se yon malfektè wi ki voye l ba ou. Epi dam nan kanpe, li di, gade, ou wè lè Bondye pale, ou wè lè Bondye pase lòd, pa gen moun ki ka kanpe pou l pa obeyi. Menm malfektè a dwe obeyi. Alelouya! Gloire à Dieu! Donk, mwen ta renmen w konprann byen. Lè Bondye vle sove sèvitè l, lè Bondye vle fè yon bagay pou sèvitè l, li ka itilize nenpòt moun. Paske Dye, li omnisyan, li omnipotan. Alelouya! Ebyen, an nou wè konklizyon leson an kounye a, kisa l di nou. Pou fini, nou wè peche Izrayèl melanje ak idolatri derasine nan peyi Bondye a. Kòm nou wè inikite ak idolatri tounen nan andwa kote li te fò anpil la, kote li te sòti a, nou kapab di se tèren an k ap prepare pou jijman Babilòn, selon Apokalips 17 ak 18. Anlèvman Izrayèl la repare chemen pou dezyèm retou Kris la ak rèy 1000 ane a. Apokalips 19 ak 20. Mezanmi, gen kèk kote nou ye, nou wè Bondye retire nou, se pou byen nou. Pafwa se pou sove nou de kèk danje, malè ki pral rive. Anpil fwa nou konn move a Bondye, anpil fwa nou konn fache a Bondye, e petèt ta menm di sa nou pa ta dwe di. Paske w konn yon kote Bondye retire w, paske li gentan wè aprè 2, 3, 4, 5 lane, li pa bon pou ou. Li gentan wè lye a pa bon pou ou. Men nou menm, nou konn pa konprann, nou konn fache, nou konn pa vle konprann Bondye. E sepandan, lè Bondye fè yon bagay, li konn rezon. Li konnen kisa ki ka rive, menm aprè 10 an, aprè 15, 40, 50 lane. Ou pa wè yonn nan bagay ki fè peyi nou Ayiti pa ka vanse, idolatri. On sistèm vodou ki la k pa itil anyen. Sa yo rann peyi a mare, sa yo rann peche anvlope peyi a. Èske nou konprann? Nou bezwen priye pou Bondye ka libere Ayiti, Bondye ka libere peyi nou. Konsa pou Ayisyen ka retounen lakay pou al sèvi Bondye avèk tout krentif, avèk tout respè. O non de Jezi. Alelouya! Ke gras Bondye beni w. Mwen espere ke ou aprann sa yo byen paske y ap itil ou. Nou pral rive nan devwa yo kounye a ki se kesyon yo. Epi pou nou ka ede w konprann. Premye kesyon an di, ak kisa Efa koresponn nan kilti ayisyen an? Premye kesyon an se, ak kisa Efa koresponn nan kilti ayisyen an? Si w ta swiv nan tout kò leson an, sa se yon kesyon entèlijan yo poze nou men yo pa mete repons lan. Ebyen nou menm nou wè l pa koresponn avèk okenn lòt bagay ke avèk sistèm vodou a. Ya, paske lè w wè Efa, ou jwenn idolatri, ou jwenn peche, inikite, tout bagay. Se andan vodouyizan ou jwenn tout bagay, ou jwenn tout sa yo andan vodou a. Ou jwenn tout vye mechanste. Konprann? Se sa l vle di. Dezyèm kesyon. Kisa Efa reprezante? Kisa Efa reprezante? Efa ak fanm lan siyifi mechanste ki egziste nan mitan pèp la. Sa se repons lan. Ok? Efa ak fanm lan siyifi mechanste ki egziste nan mitan pèp la. Twazyèm kesyon. Kisa fanm ki chita nan Efa reprezante? Kisa fanm ki chita nan Efa reprezante? Fanm ki nan Efa a senbolize idolatri ak tout lòt mechanste pèp la. N ap reprann li ankò, twazyèm kesyon an, repons lan se, fanm ki nan Efa a senbolize idolatri ak tout lòt mechanste pèp la. Katriyèm kesyon, kisa resipyan plen yo vle di? Kisa resipyan plen yo vle di? Repons lan se, resipyan oubyen veso ki genyen pou mezire a vle di kòman lè yo evalye sitiyasyon an sa grav. Se kòmsi nou ta di panyen an plen oubyen mamit lan plen. Senkyèm kesyon. Kisa de fanm k ap leve efa a reprezante? Kisa de fanm k ap leve efa a reprezante? Sa m ap kite kesyon sa a dans l'air pou ou, pou ou menm w al fè yon ti kal rechèch, paske fò w fè yon ti travay tou. W al fè yon ti kal rechèch epi w a di m anba videyo a, kite yon deskripsyon anba videyo a pou mwen pou di m kisa de fanm k ap leve efa a reprezante, ki se senkyèm kesyon. Sizyèm kesyon. Sizyèm kesyon an se kisa Chimeya te ye? Kisa Chimeya te ye? Kisa Chimeya te ye? Repons lan se, Chimeya se ansyen non Babilòn. N ap reprann ankò, Chimeya se ansyen non Babilòn. Setyèm kesyon an se, kisa Chimeya pral ye nan tan k ap vini yo? Kisa Chimeya pral ye nan tan k ap vini yo? Repons lan se, li pral nan tan k ap vini yo yon sant idolatri. Se Apocalypse 17, vèsè 3, 5. Ok. Uityèm e dènye kesyon, se poukisa ou pa dwe fache lè Bondye retire w yon kote? Uityèm e dènye kesyon, poukisa ou pa dwe fache lè Bondye retire w yon kote? Repons lan se, pafwa se pou sove nou de kèk danje. Ok? Malè ki pral rive. Trè byen. Ebyen, ke Bondye beni w, ke gras Bondye kapab kouvri w an abondans. Mwen pa bliye salye chak ansyen e nouvo abòne n yo. N ap di yo ke gras Senyè a antoure w pou tout tan. Ede n fè travay la, pa gen pi meyè fason ke w ka ede n lè w priye pou ministè sa yo e lè w pataje enfòmasyon sa yo avèk d'autres personnes nan klas lekòl di dimanch kote ou ye, zanmi w, fanmi, d'autres moun, pou kapab ede nou avanse pou la glwa de Dye. Mwen ba ou yon fò anbrasman. Nou di w shalom, shalom. Rete lakay Senyè a, pa janm dekouraje. Soyez richement bénis au nom de Jésus. Se te frè w Jean Luxène.